nou sot swiv premyè peryòd ant Afrik di Sid e le Meksik. Meksik ki te devan piblik li, ou kapab wè se yon ekip meksikèn ki te parèt ap domine match la, yo te tante anpil. Se vre ke anpil nan tir yo pa kadre, men globalman, nou kapab di Meksik te siperyè a Afrik di Sid nan premye mitan sa a. E menm si nan kèlke okazyon ke ekip Afrik di Sid la jwenn, yo te kapab jwenn egalizasyon yo, men malerezman, trè souvan nan finalite a, nan dènye jès la, Sid Afriken yo toujou peche e o final Meksik rantre nan vesyè avèk avantaj la o skò. Youn nan peyi òganizatè yo sou wout fè premyè viktwa nan koup di mond lan, men rete yon mitan pou nou kapab konkli sou sa. Yon premyè peryòd kote ekip meksikèn nan te parèt nou se ekip ki pi fò a, men pi fò se yon leje avantaj. On a l'impression que se 2 ekip pòy ki ap jwe, m ap pale de ekip, paske tou moun k ap jwe pou Meksik jodi an, se pa menm nivo pa rapò avèk dènyè seleksyon meksikèn ke nou te konnen yo, ki te genyen anpil nan jwè yo ke l te plase nan pi wo nivo foutbòl ewopeyen an. Jodi an, se pa menm reyalite a. E sa a li reflete nan reyalite match lan tou. Paske ou santi genyen pwa koup di mond lan, sa se youn. Ou santi tou genyen diferans de nivo a, m ap pale a tit konparatif a lòt seleksyon meksikèn ki te konn genyen, si m sonje byen vit la, lè Torreira ladan li, ki te gen Ochoa anba gòl lan, ke Jiménez te deja ladan li, men te gen de figi anblematik. Talè a, Guito sot ap di Carlos Osorio, se de kad pandan, m ta di, 2 dènyè deseni yo Agustin Delgado. Ki te toujou la, wi, ki te toujou la nan seleksyon meksikèn nan, ki pa la ankò. E moun ki la yo, malerezman, se pa menm nivo a. Oubyen si ap gen yon diferans de nivo ki ap ogmante, li petèt poko sa. Men, mwen panse sa li revele li oubyen li reflete li nan reyalite match lan. Men kounye a, m panse si gon ekip ki te pi fò nan match lan, ann di nan premyè peryòd lan, se te seleksyon meksikèn nan. E ekip sid afrikèn nan, lè Bafana Bafana te jwenn kèlke opòtinite ke yo presipite, e la ankò, mwen panse ke se labitid di wo nivo ki pa la, ki pa de miz, ki fè ke yo pa kapab jere le timing pou yo konnen ki lè pou nou ale e ki jan pou nou ale. E malerezman, pou ekip sid afrikèn nan, men m panse ke globalman, ekip meksikèn nan, li genyen, m ta di yon meyè teni dans le match, kòmsi taktikman, teknikman, menm si yo bay kèk erè tou. M t ap relate l pandan retransmisyon an premyè peryòd, genyen a 2 repriz yo jwenn do yo, men ou ta di globalman, se yo menm ki plis an metriz nan match foutbòl lan e se toutafè nòmal ke yo ap mennen yon gòl a 0 e a yon mitan de. Lojik, premyèman, e ke se swa lè w ap gade yo teknikman e taktikman, ou wè ke mesye meksiken yo, yo genyen siperyorite a fas a jwè sid afriken yo. E avan ke nou ale remèt avèk Guito Jeudi pou sa ki gen a wè avèk dezyèm peryòd match foutbòl la, n ap raple w ke nou la gras a èks depite Jean Wilson Hyppolite, enjenyè Guston Jean Louis, notè Anglade Gabeau, komisè Emler Hilaire, genyen biwo notè Mauclair Désir, les entreprises Bon Patron, Mania École Professionnelle, Parandi Entreprise, MSS Shipping, CCFX Sports Services, gen Ma Planète Énergie et Auto Parts, Polyclinique de Miton, Ann Viv Production k ap pèmèt moun yo al danse zile, DJ Kenzo Flex e Sanders le 16 out k ap gen pou vin la nan Juventud Night Club pou sèlman 2500 goud. Rhum Bayam, iProf École de Communication, Unitransfert, June Studio de Beauté, Lucie École Professionnelle, Connection Christian University, Marcom Ferme Agricole, Institution Mixte Le Modernisme, Innovtech, Tout va bien, Provision Alimentaire, Claude Center Bureau de Change, Persévérance Auto, Institut Père Thévenot, Samara Provision Alimentaire, genyen Liberté Loto Multiservice, Nice Corner, Jadar, Imaginer École d'Art Visuel, Isis Bar Resto, epi genyen Institut Abelard, yo menm ki reponn prezan avè nou. Pa bliye mondyal la pa lòt kote ke sou Radyo Amikal e sa k pase Leyogàn? Sa k pase Leyogàn? Nou nan mondyal.